pa di sè, m pa di w Madam Judith pran, pa pran l pou peche non. Ou kapab konsidere ke l se peche. Men mwen menm, mwen p ap janm konsidere l se peche. Sa m wè k peche pou mwen, se lè moun nan gen 10 timoun li pa ka pran swen yo, yo pa ka al lekòl byen. Se sa k peche pou mwen. Lè timoun yo pa ka manje a lè, lè yo grangou, sandal yo chire, yo pa ka achte touswit. Timoun nan prèske mache ak yon sèl pye pantalon chire nan lari toutan. Timoun nan lari pa pwòp, se sa k peche pou mwen. Timoun nan grangou, l ap tann lè vwazinaj ap kwit manje pou ba l ti mòso. Se sa k peche pou mwen. Sa se mwen menm. Sa ka rive Madam Judith ou gen yon lòt konsepsyon. Ayayay, bagay yo bèl yo anpil. Pa egzanp, bon, Labib pa ekri nil pa kote ke yon moun pa pale de bagay planing, de bagay pa fè pitit, pran prekosyon, paske se yon peche li ye, si ke w fè planing. Non, Labib pa pale de bagay sa. Kòm Labib pa pale de li. E nou wè tou, menm moun ki se de zekriven oubyen pwofèt ou pwofetès k ap ekri de liv, bagay yo pa pale, e pa moun k ap ekri liv pou ekri liv nan k pale non, oubyen k ap fè bay yo yon ti jan, yon sèl bò non. Yo pa pale de li peche si ke yon moun pran planing. Non. Lefè ke Labib pa pale de sa, nou menm antanke kretyen, nou pa dwe pran l pou nou e kategorize l nan kategori peche yo, kesyon planing nan. Ya, se sa. Li pa yon peche ditou yon moun ki planifye pou l pa fè pitit. Pou l pa fè pitit. Se sa k fè, Madam Judith, gen moun jiska mentnan nan syèk ke nou ye la, moun nan di w li malad, ou konn tande yo di w depi w ansent, depi w fè konsta, ou gen yon siy oubyen yon sentom ki parèt lakay ou ke w ansent, ou sipoze kouri ale nan sant de sante. Ale nan sant sante pou w fè swivi medikal ou nòmalman. Jiska mentnan, gen fanm ki tonbe ansent, fanm legliz. Yo di yo pa pral legliz. Yo pa pral lopital. Yo pa pral lopital, dizon. Yo pa pral lopital. Bondye ap pran swen yo kote yo ye. Men poukisa Bondye kite kretyen yo al lopital? Èske l se peche? Men, ann serye. Si l pa peche, poukisa m pa ka al lopital si m ansent? Se tou ale lopital, paske se trè enpòtan. Natirèlman. Wi. Fòk w ale. Gen yon bagay, alò, moun yo tou, le pli souvan, yo enstwi moun yo pou bòne yo, wi. Yo bòne moun yo nan kesyon Bondye bon. Bondye bon. Yo bòne lespri moun yo. Moun yo pa entelijan, moun yo pa gen bon sans, yo pa gen bòn konpreyansyon de Bondye, de sa Bondye di. Dayè, e lontan pa t gen doktè. Lè n di pa t gen doktè, fi ansent, e l akouche, li fè pitit. Men mentenan, avèk levolisyon di tan, bagay yo vin de tanzantan ap transfòme. E nou wè ki sa ki gen de timoun ki fèt, ki fèt avèk de domaj, avèk de zandikap, se paske moun nan ansent, li ret lakay li, li pa al kay doktè pou al fè swivi medikal, pou yo fè analiz pou li, fè sonografi, tout sa, pou yo wè evolisyon. Yo pa janm konprann ke jan tan an te ye lan, se pa konsa l ye jodi an. Tan an evolye. Moun nan te ka rete lakay li lontan jiskaske pitit li fèt, li pa janm pile lopital, men lopital pa t gen tan sa jodi. Men jodi a se diferan. Lè fini tou m ap gade madam Michelove, si moun nan ap di l ansent li pa pral lopital, se lè w malad la, se lè moun nan gen yon seri de maladi ki trè frekan kounye a. Ou tande moun nan fè fibwòm, li fè kansè de matris, moun nan fè kis, li gen kis, moun nan gen sesi, li gen sela. Alò, w ap rete chita avèk yo? Paske w ap sèvi Bondye, ou kretyen, ou di w kretyen. Ou rete ak maladi a la, ou pa al lopital? Ou pa ka pa ale. Pou al pran swen, si l mande pou fè entèvansyon chirijikal pou yo fè l pou ou. Alò, se Bondye k pa bon si ke ou malad, ou al lopital. Sa vle di ou pa gen lafwa nan Bondye pou otan? Menm otorite yo, menm moun ou wè ki nan. politik, nan gouvènman yo. Kèlkeswa jan w wè peyi a tèt anba la, Bondye konnen yo. Bondye konnen yo. Bondye konnen yo la, m pa bezwen pale pou medsen yo. Oh, egzakteman. Bondye konnen medsen, li konnen enfimyè yo. Li konnen tout pèsonèl de sante ki gen yo, chak ki gen yon wòl a jwe nan sosyete a. Ou pa ka fè retisans nan nivo sa toujou. Ban m di w, fi ansent, gon bagay ki konn ap souvan k rive fanm ansent yo ki rele eklanmsi. Eklanmsi. E si e sèlman si, ou pa janm vle al lopital pandan peryòd gwosès lan. Ou pa janm vle ale. Epi kounyela, e tande w tande lè ou fè yon kòlè pran, ou fè yon kòlè la, tansyon monte, ou fè yon atak eklanmsi. Eklanmsi. A men lè w rive lopital la, yo pral meprize w, madam, kote kat ou? Ou pa gen kat. Kounye a ou bon. Si Bondye pa kanpe pou ou, lè sa ou pral di, gade de moun yo k mechan, men poutan se ou k mechan. Wi, vwala. Epi tou, gon pil bagay k ap rantre nan mond lan, se nou ankò ki al chèche yo. Paske nou pèdi tout orijin nou, nou pèdi yo. Sa Bondye te ban nou o depa yo, nou devye, epi nou fè pwòp afè pa nou ki pèmèt aske gen de maladi k ap rantre, ki pèmèt aske lè fi ansent, fi an vin frajil. Paske nou deregle tout sa Bondye mete dan la nati pou nou. Alò, nan sans lan, moun yo, yo konprann ke lè y ap sèvi Bondye, ebyen, yo gen yon lafwa. Alò, e pa lafwa yo gen, yo tante Bondye. Yo di yo gen lafwa, poutan, y ap epwouve Bondye, y ap tante Bondye. Yo tante Bondye, bon, m se sèvant Bondye, m se sèvitè Bondye, m ansent. Oubyen, moun nan, li se yon moun, dayè se pa tout moun ki ka fè pitit. Non. Paske m ap pran yon ti istwa Labib, nou wè gen moun nan Bib lan ki fè pitit, gen ki pa t fè pitit. Gen ki pa t fè. Ebyen, Bondye li menm, pou l montre grandè oubyen pwisans pouvwa li, moun nan pa t fè pitit, lè w pran le ka de Sara, ki te gen 90 ans, je crois, li fè pitit nan laj sa, sa se te yon mirak ke l te ye. Sa yon mirak Bondye fè pou li te kapab montre glwa li. Ebyen, l fè yon mirak. Men pa gen Sara ankò. Non. E depi fi an, menm si w poko rive nan laj oubyen nan laj pou w ta fè menopoz, gen yon laj ou rive, ou doktè kòmsi pa konseye w ap fè pitit ankò, menm si w poko fè menopoz, wi. Menm si w poko fè l, se sa. Gen yon laj ou rive, doktè pa konseye pou w ap fè pitit. Pou w ap fè pitit. Paske li gen risk ladan l, gen danje ladan l. Gwo risk. Men kounye a la, moun nan li menm, li pa konnen tout prensip yo pou li respekte yo. Se pa paske m legliz, m kretyèn, epi m di bon, m malad oubyen m ansent. Bon, kòm se nan afè peryòd ovilatwa nou te ye la, m pa vle twò abonde nan sa m ap di an, deyò, twò deyò. Ebyen, moun nan li menm, li di w ke, bon, e Bondye k bay pitit, Bondye di m fè pitit. Pitit m ap fè. Ou konprann? E Bondye di m fè pitit, pitit se byen malere ke l ye, ebyen fò m fè pitit. Epi moun nan ale, l ap fè l, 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 fè pitit. E gen moun, doktè konn menm di yo, men konbyen pitit ou ka fè. Wi. Men konbyen pitit pou fè. Wi, tèlman yo plonje, yo pa respekte sa. Yo pa respekte sa? Non. Epi, ou wè moun nan depi nan premye pitit li, se anpil difikilte. Anpil difikilte pou l fè. Li riske, l al fè yon dezyèm ankò, se nan bouch tou kon di moun yo soti. Li soti. Li riske ankò l al fè yon lòt. Al fè yon lòt. Se pa bon gras Bondye, li t ap mouri. Li ka tou mouri. Mezanmi, Bondye pa ki pa dire bèl konsa. Men ou al kontinye ankò fè, men ou pa konnen kisa k ka rive. Kounye a si w mouri la, Bondye pa bon. Bondye pa bon. Mezanmi, Dye konnen medsen yo. Yon konsèy ke yon doktè ba ou, pa paske w kretyèn pou di w p ap respekte. Ou p ap respekte, non. Ou dwe respekte l. Si pa egzanp, nan kad ke w di la, nou ta pran yon moun ki fè anemi falsifòm. Egzak. Le pli souvan, moun sa yo, swa ke yo pa ka fè pitit ditou, byen si yo ta gen chans fè yon grenn, yo pa ka fè plizyè. Plizyè. Piske moun nan levanjil, li fè premye a nan bouch tou. Dezyèm nan, nan bouch tou. Se Bondye ki ba li pitit la jiskaske si w mouri nan youn. Bondye pa t la? Wi. Erezman, Bondye pa janm pa la. Men fò w kapab tande kisa yon medsen di w. Egzakteman. Konsèy yo bon. Bondye konnen medsen yo, nou sipoze mache anba prensip yo. Si planin nan pa t bon, yo pa t ap janm vini avè l. E si pa t genyen l? Pa egzanp, menm si yon moun pa chwazi w pa fè planin, si w legliz, depi mesye a te gentan di w m ap fè tan pitit, se pou w goumen pou w respekte l. Wi. Imedyatman ou pa chwazi fè planin, ou pral rete sou prensip sa ke m ap ba ou la, pou konnen sik manstriyèl ou, kilè w ap ovile. W ap byen stab sou li. Sa ka rive pandan emisyon la ou pa byen sezi, ni pou jèn yo, moun ki fiyanse, ki marye, eksetera. Sa ka rive ou pa byen sezi nan emisyon an, men w ap jwenn yon pèsonèl de sante kanmenm k ap mete w chita, k ap fè w ba l dat li vini an, jiskaske li retounen an, pou l ba w sik la nòmal, pou l di men ki tout jou k frajil pou w evite. Ou fiyanse, ou marye, eksetera, ou pa sipoze ap gen gwosès non dezire. Non dezire. Se pa byen. Paske si nou, sa ka rive de moun ki renmen. Ansent ou vin ansent lan, konn fini avèk lanmou sa nèt. Wi, wi. Paske jèn gason an nan inivèsite, pa egzanp, Wi, oubyen ou menm menm ou nan filo, filo. Li nan inivèsite, li pa Oubyen nan yon ti klas, ou nan yon ti klas tou, paske gen de timoun ki konn renmen, youn ansent lòt. Youn ansent lòt. Vwala. Kote ke moun nan se pa t sa l te Men poutan, nou youn te renmen lòt pou nou te fè chwe, pou nou te fè wout la ansanm, se vre. Men depi gwosès non dezire sa vin tonbe, paran fi pral vole, paran gason ap vole. Kisa k ap pase? Nou menm, otan de fwa ke nou youn ap ekate lòt, lanmou sa vin diminye, sa ka rive nou tou pa fè vi nou ansanm ankò. Men poutan, si mennaj ou nan inivèsite, ou menm menm, ou nan, ou ta dizon nan NS 2, NS 3 oubyen NS 4, ou jere swa, nou, sa vle di, si nou nan nivo sa yo, nòmalman, nou ta sipoze pa nan kesyon de relasyon ditou, pou nou ka pi byen abouti. Men sa ka rive, jan sosyete nou an vin ye la, kounye a pa gen bagay sa yo ankò, ou ka toujou Ou kwè pa gen yo ankò? Ou kapab jwenn, wi. W ap jwenn. Menm si l ap minim, l ap minim, men w ap jwenn kanmenm. Nan tout règ la, genyen esepsyon ladan l. Wi. Si sa rive, nou pa ka rete, kounye la nou rete sou metòd sa yo. Kontwole, e alèz avèk konjwen w lan, alèz avè l, konnen kilè l vini, kilè l te fini, mete chita, nou kontwole ansanm, tèl men jou ki frajil, men jou ki pa frajil, eksetera. Nou jere tèt nou, de fason aske pou nou fè timoun, lè nou deside. Egzak. Nou ka di se lè nou fin marye, se lè nou fin konstwi, sa va depann de laj nou, eksetera, pou nou fè pitit. Epi yon lòt bagay ki konn bay pwoblèm nan fwaye yo, Madam Michelove, se lè fi an ap fè pitit. Li fè yon premye tifi, yon dezyèm tifi, L ap chèche ti epi li di m pral chèche ti gason. Oubyen l fè yon premye ti gason, yon dezyèm ti gason, li di m pral chèche tifi. Epi se gade w gade, al chèche tifi oubyen ti gason, kay ranpli. Vwala ke mesye a li menm li te di yon de pitit m ap fè. Epi w al bagay, sa a se yon lòt rezon ki konn fè fwaye yo kraze tou. Lè moun nan gen yon tèl sèks timoun, li santi fòk sèks la melanje, Non, Bondye bay sa l vle. Dye bay sa l vle. Si Dye ba ou, si nou te gen pwojè nou, nan plan pa nou, nou te bati pwojè, nou te di, n ap fè de timoun. Kounye a, lè nou fin gen de timoun sa a nan fwaye a, sa ka rive mesye a di, a, ou konnen fò n ta gon tifi, nou pral eseye fè yon lòt. Ou menm menm ou di, a, sa w di a, m dakò wi. La, pa gen pwoblèm. Se nou toulède ki dakò al chèche lòt la. Men si n fin chèche lòt la, sa n t ap chèche a nou pa jwenn li, se yon lòt sèks maskilen ki tonbe. Si youn nan koup la di, m rete la wi, toulède sipoze aksepte ke nou rete la. Se sa k pou fè fwaye a grandi. Men depi w wè mesye a te gentan, bon, pito se mesye a ki di l bezwen. Lè mesye a di l bezwen, ou menm ou vin ap pote l la, deja e ou k ap pote l, ou pa ka imilye l pandan w ap pote l la. Li menm l ap sipòte w. Avèk jan ke ou wè l pral swen w, jan l ap ba w atansyon, w ap vin renmen sa w ap pote pou li. Men, depi se li menm ki di w non, m ta konseye nou fè respè nou. Fè respè nou. Lè moun nan li menm li imilye w nan kay lan, li fè kòmsi l pa wè w, ou p ap di l mechan. Men konsa tou, n ap toujou pote konsèy pou mesye yo. Lè moman sa a rive, desann nou nan yon nivo pou nou aksepte l ansanm, epi aprè lè l fin fèt, nou pral aprann dyaloge pou nou jere moman sa. Jan ke nou sot pale nan emisyon an la, konnen kilè l.